Leta a gen devwa menm pou l gen kontwòl ou. Mwen di w la. Paske ou pa ka kanpe anfas popilasyon an. Ou vin ènmi popilasyon otomatikman. E sa fè w pale w dè entri anndan sosyete a. E sa fè w pale w de òr la lwa. Lè moun nan òr la lwa, li vyole tout prensip yo. E Leta a gen otorite pou l reji kontre moun sa a. Paske w deranje sosyete a nan sa w ap fè a. Ou deranje sosyete a. Ou pa gen dwa pou w ap tiye moun. Enben gen yon moun k ap tiye moun, enben moun sa se yon ènmi popilasyon an. Ou pa gen dwa pou w ap kidnape moun, gen yon moun k ap kidnape moun sa se yon ènmi popilasyon an. Paske vyole tout prensip ki k ap pèmèt ke site a an pè. Moun sa pa ka fonksyone byen. Jodi a se Leta a, se moun ki swadizan di yo reprezante Leta k ap kouri pou moun ki di yo se òlalwa yo wi. E kisa n te ka espere? Kisa n te ka espere ki fèt? Kèlkeswa moun ki se bandi a, li se yon ènmi Leta, li se yon ènmi popilasyon.